Yeah, men pa vrèman. Gen anpil timoun, of course, se sa, men ou menm, djòb ou se pou di timoun nan pale kreyòl. E m toujou jwenn anpil moun di sa, m te konn travay ak timoun, but fason ki pi bon pou montre timoun nan kreyòl, se lè l ap grandi. Depi bebe, ou pale toulède avèk li. Tankou timoun nan tou piti. Do you want food? Ou vle manje? Ou tou di toulède. Kèlkeswa sa w ap di a, ou di l an anglè, ou di l an kreyòl tou. E lè timoun nan kòmanse a 2 zan edmi, 3 zan balanse, l ap kòmanse konn diferans ant kreyòl e anglè. Tankou lè yo piti konsa, lè se mwen menm a papa yo k ap pale avè yo, w ap toujou tande y ap pale anglè. Men, e pa kreyòl yo pa pale, paske, ou wè Logan gen 4 an, lè ou wè l rive kay granpa oubyen granma, I mean, kay granpa, l ap sone bèl la, ou gentan tande, "Granpa, ouvè, ouvè!" Epi kou pòt la ouvè, "Ey, granma, kòman w ye? Èske w gen manje?" Bagay, yo pale kreyòl, y ap vide kreyòl, men m konn sezi tande ki mo y ap di. Paske yo pale kreyòl la. Men si, tankou ou pa pale toulède, sèlman ou jis pale an kreyòl, yo konprann li, yo reponn ou an anglè, ou pa di yo, non, pale kreyòl. Di m li an kreyòl, y ap tou rete konsa. E kounye a la, lè yo vin pi gran, kounye a y ap vin yon ti jan pè, e pa pè non, tankou y ap santi yo pa an sekirite enough pou y al pale kreyòl la, y ap santi ke mo a p ap soti byen. Men pandansetan, tout sa w di yo, y ap konprann li. Men se ou menm ki pou di yo pale l. Paske timoun nan lè l piti, se ti machin li ye. Li ka aprann plizyè lang. M gen timoun ki tou piti, m konnen ki aprann 3 lang. Sa vle di lè timoun nan piti konsa, ou menm lè w ap pale avè l, li di, non, reponn mwen an kreyòl. Ban m tande mo a. Si l pa ka di l, ou ranje l. Ou konprann? Tankou dezyèm pa m nan ou wè k ap pale a, sa ki gen cheve an, li te pi mal, li te mal, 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 m di, bon, sa resi p ap pale kreyòl. Oh, oh! Tande m ap tande l ap pale ak granpa. Men apre sa, m di konsa, non, pa la. Lè m pale avè l, m di, reponn mwen an kreyòl. Ou konprann? E lòt erè nou konn fè ankò tou, gen de paran ki di mwen menm, m pa gen ti ameriken, ti ayisyen m gen lakay mwen. Yo pale straight kreyòl avèk timoun nan. Kounye a la, lè timoun nan gen 4 an pou l al lekòl, timoun nan pale kreyòl. Paske pandan se tan timoun nan fèt isit, kounye a la, yo pral mete l, lè l kòmanse ap pi gran, y ap mete l nan klas ESOL, ESOL, ansanm avèk tout timoun ki fèk soti nan lòt peyi yo. Paske kounye a la, e kòmsi timoun nan fèt nan peyi a, men l pa pale lang nan, li oblije chita nan ESOL. E kote l danje, lè timoun nan vin pi gran, ann di li rive nan middle school, even high school, si l rive nan high school, li still nan ESOL toujou. Kounye a la, gon tès pou yo bay pou soti nan ESOL la si w pa vle rete nan ESOL la. Kounye a la, imajine w, gen de twa timoun la ki sot Ayiti pandan yo nan nevyèm grade, epi yo santi yo konfòtab enough pou yo pran tès la paske yo vle soti nan ESOL. Pandan yo nan 11 grade lan, yo pran tès lan, epi lè al nan 12 grade, yo kite ESOL. Pandan se tan, pitit ou a menm ki fèt isit, ki pitit peyi a, li still nan ESOL la, men lefè ke tès la tèlman di, yo pa ka pase tès la, kounye a yo oblije chita nan ESOL la, pandan se tan timoun ki pa fèt isit gentan vole zèl yo kite, ou menm pa w la li chita nan ESOL. E sa k fè li enpòtan pou nou konnen kòman pou nou fè l, kòman pou nou fè l. Yes, ou vle timoun nan pale lang pa w, ou ka fè l aprann toulède ansanm pandan y ap grandi, oubyen ou tann li gon 2 zan, 3 zan, kounye a w kòmanse teach li kreyòl. Men pa kite timoun nan aprann kreyòl nèt epi aprè w a pral goumen avè l an anglè paske l pa fin bon pou li. Ou konprann? But yeah, sa w di a anpil, m jwenn anpil paran ki di sa. Ah, m toujou pale ak kreyòl a timoun nan wi. Epi se anglè sèlman l ap pede reponn mwen. Men se djòb ou pou di konsa, pale kreyòl. Di tèl bagay. Epi pou ede l, epi konsa. Y ap kenbe lang nan, y ap kenbe toulède.